Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki retabli tout bagay. Jodi an se lendi, jou restorasyon fizik ak pèsonèl nou. Jodi a nou pral aprann nan lavi yon fanm ki te soufri pandan 12 an epi ki te dekouvri ke yon sèl kontak avèk Jezi Kris kapab chanje tout bagay e ki te chanje tout bagay pou li. Vèsè prensipal nou pou jodi an se nan Mak chapit 5 vèsè 34. Pitit fi m, lafwa w geri w, ale an pè epi geri anba soufrans ou a. Doulè chanje moun wi. Doulè fizik, doulè emosyonèl, fatig mantal, sezon difisil, anpil moun pote chay lòt moun pa wè. Yo souri, yo kontinye avanse, yo kontinye sèvi, men anndan yo ap soufri. E pafwa, pi gwo doulè a, se lè yon moun ap mande tèt li, èske gen yon moun ki vrèman konprann anba sa m ye a? Pandan 12 an, fanm sa a te soufri, li te depanse tout sa l te genyen pou chèche gerizon. Li te vin pli fèb olye l te vin pli fò, ane apre ane, desepsyon apre desepsyon. Men l te refize pèdi espwa. L te tande pale de Jezi. Li te tande Jezi t ap pase. Li lonje men l sou li. Li pa t gen yon plan pafè. Li te sèlman kwè ke Jezi te gen sousi pou li. E l te gen sousi vre. Jezi te kanpe. Jezi te remake li. Jezi te pale avè l. Jezi te retabli l. Sa se fòs lanmou Bondye. Youn nan pli bèl verite nan Bib la, se ke Jezi pa janm iyore moun k ap soufri. Li wè yo, li pran swen yo, l konnen yo, li touche yo, l retabli yo. Amèn. Li fè sa pou mwen. Te gen yon depresyon k ap manje m kote m pa t ka travay. Te fè 1 an, m te pran 1 an sebatik, tèlman m pa t byen, m pa t konprann ke Bondye t ap reoryante lavi m sòti de karyè, ebyen pou m resevwa apèl mwen kote m pral antre nan yon sezon de preparasyon. Bondye te fè l pou mwen wi, e m konnen l fè anpil pou ou, e l ap kontinye restore nou. Amèn, paske se sa l fè menm. Se yon Bondye ki restore. Fanm ki te gen san a senyen sa a, te gen anpil pwoblèm. Li te yon moun Bondye renmen wi. Anpil moun defini tèt yo dapre doulè yo, dapre dyagnostik yo ba yo, dapre feblès yo, dapre lit yo. Men lanmou Bondye wè pli lwen pase blesi nou yo. Amèn. Bondye wè moun nan. Li depase doulè a pou l wè moun nan. E lanmou l toujou rive jwenn kote blesi yo ye. Kesyon pou refleksyon jodi an, ki doulè, feblès oswa fatig ou bezwen mete nan men Jezi Kris ki plen lanmou jodi a pou ou? Amèn. Kounye a, annou priye, fanmi m. Jewova Rafa, Seyè ki geri nou an, nou onore w jodi a kòm Bondye de konpasyon ki wè soufrans epi ki reponn avèk lanmou. Pawòl ou deklare nan Sòm 147, vèsè 3, li geri moun ki gen kè brize yo epi li mare blesi yo. Nou fè lwanj ou paske ou pre moun k ap soufri, ou atantif a moun ki bouke yo, ou gen konpasyon pou moun ki blese yo, epi lanmou ou pa janm echwe. Mèsi paske w wè sa lòt moun pa wè. Mèsi paske ou konprann sa lòt moun pa konprann. Mèsi paske ou konnen chak doulè, chak dlo nan zye ak chak batay nou mennen an silans. Jezi, menm lè foul la te antoure w, ou te remake fanm ki te soufri sa a pandan 12 ane a. Ou te wè l plis pase maladi, ou te wè valè li, ou te wè lafwa l, ou te wè bezwen l, epi w te rele l, Pitit fi m! Ki gwo lanmou, ki gwo konpasyon, ki gwo mizèrikòd! El Shaddai, Bondye Toupwisan nan! Ou toujou menm jodi a. Ou toujou geri, ou toujou restore, ou toujou renmen, ou toujou pran swen. Nou adore w, nou beni non w, nou salmodye w, nou di tout lwanj pou ou menm e ou menm sèl. Paske w Bondye ki geri a, ou se Bondye ki konprann nan, ou se Bondye ki restore a. Papa fidèl, aprann nou fè lanmou w konfyans. Menm pandan sezon douloure n yo, aprann nou pote blesi nou yo ba ou olye pou nou pote yo pou kont nou. Papa, lè doulè a di anpil, oubyen lè l dire anpil, ede nou pa pèdi espwa. Lè repons yo pran tan, ede nou pa sispann kwè w. Lè fòs nou ap diminye, ede n sonje ke lanmou w pa janm diminye. Ban nou yon kè ki fè w konfyans. Ban nou lespri ki repoze nan prezans ou. Ban nou lafwa pou nou lonje men nou sou ou menm. O, pou nou touche w nan lespri nou. Ede nou sonje ke w se Bondye ki toujou gen sousi pou nou an, avèk tout doulè nou yo. Jéhovah Rapha, notre grand guérisseur, notre docteur par excellence, Bondye ki geri, ki restore a. Vide lanmou, gerizon ak fòs ou sou chak moun k ap koute n jodi a. Nou priye w, Seyè, pote gerizon kote k bezwen gerizon. Ba yo fòs sa yo k bezwen fòs. Renouvle sa k bezwen renouvle. Restore sa k bezwen. Alelouya. Papa, touche chak kote ki blese anndan yo. Touche, Seyè, chak kote yo fatige. Touche chak kote yo te santi, gade non, yo bouke, Seyè. O, fè lanmou koule nan tout zòn ki bezwen gerizon. Nou priye w pou fanmi n yo. Touche chak manm fanmi ki malad. O, touche moun, ebyen, k ap refè apre yon maladi. Touche sa yo ki an konvalesans nan nursing home, Seyè, ki nan lopital, ki nan reyabilitasyon. O, Seyè, touche moun k ap lite anba doulè fizik, doulè emosyonèl, doulè mantal, Seyè. O, pote rekonfò. O, lapè, gerizon. Nou priye w pou kominote n yo. Pote gerizon pou moun k ap soufri an silans yo. Pote espwa pou moun ki dekouraje yo. Pote fòs pou moun ki fatige yo. Paske se ou menm ou di nan pawòl ou nan Ezayi 40:31, o, renouvle fòs a sa yo ki fatige, a sa yo, ebyen, ki bouke, ou renouvle fòs, Seyè, e ou fè yo vole, renouvle fòs yo vole, menm jan avèk malfini yo, Papa. Tanpri, Seyè, fè sa non, manifeste glwa w, Seyè. O, fè sa, Papa. Papa, pa gen anpil, ou se anpil, ou anpil pou nou, ou vo anpil pou nou. Nou renmen w, Seyè. E Papa, n bese ba pou nou mande w padon. Nou repanti de dezobeyisans nou yo, de mank de fwa nou yo, de dout nou yo, de ezitasyon nou yo, Seyè. Padone n pou fwa nou kite doulè vin gade nou vin pli fò ke lafwa nou. Padone pou fwa, Seyè, nou kite blesi yo defini nou. Padone pou fwa nou pote chay yo pou kont nou, olye pou n pote yo ba ou. Padone pou fwa nou te doute w, ke w renmen nou, ke w gen sousi pou soufrans nou yo. Padone nou pou fwa ke n kite lapè, fatig avèk dekourajman fè nou bliye lanmou w, Seyè. Padone nou. Padone nou, Seyè. Jodi a nou lage tout devan w, Papa. Ede n sonje, Seyè, ke doulè yo pa defini kiyès nou ye. Ede n sonje, Seyè, ke maladi yo pa defini kiyès nou ye. Ede n sonje ke nou se pitit Bondye, le grand roi de l'univers. El Shaddai, Bondye toupwisan nan. O, jodi a, nou mete tout konfyans nou nan ou, paske lanmou ou toujou ap restore. Pawòl ou deklare nan Jeremi 30, vèsè 17: Mwen pral retabli sante w epi mwen pral geri blesi ou yo. Jodi a, nou kwè. O, tout oditè nou ap resevwa de gerizon sipènatirèl, Seyè. Se pou, ebyen, medical kominote a, se pou yo sezi, Seyè, pou sa ou ap fè nan lavi yo kounye a menm. menm, Papa. Paske ou di, si nou kwè, nou va wè glwa. Nou vle wè glwa w, Seyè. Fè nou wè glwa w, Papa. Fè nou wè glwa w, Seyè. Nou kwè ke w ap geri, w ap restore, w ap pran swen sa k bezwen pran swen. Nou rejwi paske ou toujou pre moun k ap soufri. Nou rejwi paske lè nou priye, ou tande nou e ou reponn priyè nou. Nou rejwi paske w ap toujou restore. Nou rejwi, Seyè, paske w ap fè yon diferans nan lavi chak moun k ap tande n jodi a, chak moun k ap patisipe avè nou. Se pou yo resevwa yon gerizon. Se pou manm fanmi yo resevwa gerizon, Seyè. Ou te fè l deja pou fanm sa a. Ou te leve Laza apre 4 jou, Seyè. Pa gen anyen ki enposib a ou menm. Nou sèlman bezwen kwè, Papa. Oh, nou beni non w, nou glorifye non w. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nou priye w, amèn. Leson pou jodi a, lanmou Bondye touche sa lòt moun neglije. Amèn, wi. Amèn, wi. Pa gen fwontyè pou lanmou Bondye. Anvan nou kite jodi a, nou vle, ebyen, envite zanmi n yo, si gen nan youn nan nou ki panko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl nou, zanmi m, fè sa non jodi a. Fè sa non. Rann tèt ou ofisyèl non. Bondye renmen w, hein. Pou gen aksè avèk Bondye le Père, il faut que ou resevwa Kris nan lavi w. Li rann li trè klè, verite a trè klè. E pa gen de verite. Nan Jan 14, 6, kote l di se Jezi Kris, li se chemen, se lavi. Amèn. Se de li, se pa li menm, se de li pou ka gen aksè avèk Papa w. Jezi te mouri pou peche nou. Li te leve sòti vivan epi l ofri w padon. Se sa n rele gras. Yon lavi nouvèl a lavi etènèl avèk li. Ou mèt li pou kò nan Women 10 vèsè 9. Li trè klè, si w konfese Jezi Kris kòm Seyè epi ou kwè nan kè w tout bon ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, men kòman w sove. Donk, si w vle fè l jodi a, ou vle resevwa le salut par la foi, priye aprè m, repete priyè sa a. A partir de Romen 10 vèsè 9. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche mwen epi w te leve sòti vivan nan tonbo a. Tanpri, padone m, sove m, epi restore m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi paske w sove m. Dans le nom puissant de Jésus-Christ mwen priye w. Amèn. Zanmi m, si w priye lapriyè sa avèk tout kè, byenveni wi nan fanmi Bondye, men felisitasyon, syèl la ap rejwi epi nou menm tou ap rejwi avè w jodi an. Vwayaj restorasyon ebyen fenk kòmanse. E manm fanmi nan Delight in the Light Ministry sonje pou toujou pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun. Petèt gon moun k ap soufri an silans. Petèt gon moun k ap lite ak yon maladi. Petèt yon moun ap pote yon gwo chay emosyonèl. Petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye toujou wè l. Petèt yon moun bezwen tande pawòl sa a, Jezi toujou gen sousi pou moun k ap soufri yo. Amèn. Pataje mesaj sa a epi kite Bondye sèvi avè l pou pote gerizon, espwa ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen zanmi m, fanmi m, nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay. N ap avanse de gras, rive nan pi gran glwa Bondye. Rete ankouraje, rete fèm nan gerizon Bondye, rete restore nan prezans li. Fais de l'Éternel tes délices. Fè Seyè a jwa kè w. Delight in the light.